Fokis nan plato pou sa w dwe fè. Fokis fè sa ou gen pou w fè. Pa gade sa pèsonn lòt ap fè. Sa m ap fè pa sa ke ou. Yo, yo, what's up? It's your boy Mr. YB and nou la anndan Mr. YB Records kote nou pral fè yon ti pale ansanm. So, youn nan bagay moun yo toujou ap di m se ke antanke atis, yo twouve ke mwen pa si tèlman nan social media pou mwen pale ansanm avè yo, oubyen pou yo, pou m interact ansanm avè yo kote yo ka poze m plis kesyon. Enben yo, kounye a la m ouvè segman sa a pou nou kote ke de tanzantan m ap fè yon ti pale, m ap fè yon ti mete ti videyo nan YouTube channel mwen an ki se Mr. YB Music. Sèlman sa ou gen pou fè se sèlman ale al subscribe ladann epi tou n ap pale pi souvan, ou konprann. Si w gen kesyon ou ta renmen m reponn, sèlman ale nan inbox mwen, voye li pou mwen, epi tou m ap fè le mieux de mwen pou m reponn. So ann ale, yon ti kesyon yo toujou mande m, ki kote w soti Mr. YB? M se nèg Laskawobas, nèg Plato Santral, but pou byen di w m soti nan yon ti lokalite yo rele Paredon, ke petèt anpil moun pa konnen, but yeah, m se nèg Plato Santral, nèg Ayiti, 100%, m soti Ayiti, m fèt Ayiti, m kòmanse mizik Ayiti, kote ke m te gen yon ti gwoup ki te rele Gels, ay bay gwo istwa m ap fè la, Gels, ki te gen ladann Milien Pierre Jean, ou konprann, youn nan nèg ki gwo sipèsta kounye a, ou konprann, so, misye te leve nan yon gwoup ansanm avè m ki gen ladann Woolfy, ou konprann, Woolfy Balde ki se gwo atis tout moun konnen, ki gen, ki te gen ladann ankò Douli, Douli ki nan Mass Konpa kounye a, ki te gen John Laborde ki se doktè kounye a, Manley Castel, Louisson Jeune, anpil lòt ti mesye, nou tout te nan Gels kote nou t ap kòmanse jwe mizik. Ah, Pouchon, kouzen m, you know, epi tou ki te manadjè a ki se Woodson Balde. Yeah, misye te toujou la ansanm avèk nou, Joel, ki t ap ba nou push. But, you know, kounye a la, nou vin travèse nan Amerika, nou vin tonbe nan yon ti gwoup, nèg yon ti gwoup, lè m te fèk vin isit, m bliye non an, m bliye non an, kòman l te rele, but yeah, se la nou te kòmanse, epi tou Maestro Yvener Antoine te vin rankontre ansanm avè m, epi tou l te envite m pou m te fè pati Far Celeste Band, ke jiska prezan, yeah man, yon kesyon toujou, Far Celeste, èske Far Celeste egziste? Yeah, Far Celeste egziste, wi. Far Celeste Band egziste toujou, paske nou la, n ap frape, tikal pa tikal. Kounye a, yon moman covid, nou oblije poze ansanm. But, gen moun ki toujou ap di, Mr. YB, si ou gen tout talan sa, ou gen tout nèg sa yo ki gentan blow up avan w, ki rezon k fè ou panse ou menm jiska prezan ou poko ka blow up? M gon sèl bagay m pa konnen. I don't know. Bon, yon sèl bagay, semèn pase a m t ap pale ansanm avè Maestro Pape, ki te vin nan check-in ansanm avè m. Shout out to you, brother, and shout out to Peterson, ki te fè yon ti pase ansanm avè nou pou nou pale, man, you know, I love that moment, bro. Maestro Pape te di, you know, yon ti jan slow. So, m panse, petèt se rezon sa ki fè jiska prezan m poko blow up, but you know what? It is what it is, bro. You know, we just gonna keep on working. And that day will come. So, m pa worry about nothing. M pa concerned about, you know, moun k ap sipèsta kounye a. But gen yon lòt bagay ankò m twouve ki petèt ki ka hold me back, ki se m pa a clout chasing person. So, I'm not looking for clout. I'm not, m p ap chache yon, gade yon bagay k ap pase nan milye mizikal nou an la, ki se, tout nèg is like, they clout chasing. Y ap chache yon rezon pou yo fè beef, y ap chache yon nèg pou yo site non yo. That's not me. I can't do it. Sa pa vle di ke m pa adrese anpil moun. Non, m adrese moun paske m gen mizik ki pral soti kote ke lè m bay moun tande yo di, yo man, ou adrese Frè Gab nan mizik la. And I'm just like, no man, m p ap beef avèk Frè Gab, m p ap beef avèk pèsòn, m p ap beef ansanm avèk, semèn pase a m fèk soti yon mizik kote m adrese BIC. You know, BIC di yon bagay, epi tou m just twouve ke li pa mache nan sans m. M korije misye. So, it is what it is, bro. You know, m ap just gonna fè mizik selon mwen menm. But at the same time, I'm not gonna try to beef nobody, you know. Gade nan milye evanjelik nou an, nou gon bagay k ap kraze nou ansanm, se ke Peterson te pale de sa nan show a kote li fè yon bagay kote l di, you know, se yon sèl nou ye. But, you know, my truth is, se pa yon sèl nou ye, man, you know. Tèm nan se yon bagay ki bon. E m renmen kote Brother Peterson pral ansanm avè l. M ta swete tout moun ta monte obò ansanm avè l. But kounye a nou poko yon sèl. Paske gon bagay ki ban m anpil pwoblèm, paske chak nèg gen ti klan pa yo. Nou poko ap antre nan sijè sa jodi a. Paske m toujou di, moun pa ka bloke w, you know, paske depi w ap travay, gen yon lè k ap rive, w ap rive. Men, ban m di w yon bagay, Bondye ap pase ansanm avè w wi, men lè moun k ap travay yo se yon bann moun ki petèt yo pa menm bay travay Bondye a priyorite, yo p ap ka ba w priyorite tou. Ou konprann sa m di w la? Bondye ka frape kè yo wi, but at the same time, yo ka bare w, yeah. Paske m gen, m sonje lè m te soti album Raven mwen an. Se yon ti mesaj tou kout m ap bay, paske semèn pase a m te bay li ansanm avèk Maestro Pape. Ban m tou di l la a kounye a, pandan m nan moman an. M te voye album nan an Ayiti pou nèg yo te pase pou mwen. Lè album nan rive nan yon radyo, gen yon animatè radyo ki di m, Yo bro, ede m ap ede w wi, men m pa, m jwenn anpil bòykotaj. Lè m di sa, sa w ap pale konsa? Misye di m, yeah man, you know, ou gen nèg la ki anndan la ansanm avè m. Rap evanjelik wi patnè. Misye rap evanjelik Ayiti wi patnè. Nèg yo di radyo a piga yo pase mizik mwen. But it is what it is bro. You know, paske yo twouve ke poukisa m soti nan Amerika epi tou, you know, nèg yo ap vin pwomote yon nèg ki nan Amerika an Ayiti. Yes. So, tout jan de bagay sa yo se pou montre w ke nou poko yon sèl. Nou poko yon sèl. But n ap travay pou nou kapab yon sèl, ou konprann? Yeah man, paske lavi a, nou oblije fè yon team ansanm. Si nou, antanke kretyen, si n ap travay, nou di se pou Bondye n ap travay. M pa wè rezon ki lakoz ke mwen pa ka travay ansanm avè w, ou pa ka travay ansanm avè m. Rèv la sipoze pou nou fè travay Bondye a, pou nou met pawòl Bondye a devan. Se vre, nou chak ka deside pale mesaj nou an diferan, paske mwen menm, m pale mesaj mwen an yon lòt fason, paske mwen m twouve ke m pa twouve ke m se yon nèg ki, ok, men kòman m toujou wè l. Ou gen diferan moun nan ministè a. Gen atis ki la se pou l konfòte moun, paske se mizik sa yo Bondye mete nan kè l. Se mizik sa yo Bondye mete pou li, pou ramne l de tanzantan pou kenbe l anndan. Gen moun tou, se pou yo fè moun anndan legliz la plezi, fè yo chante, fè yo louwe, but at the same time, yo soti deyò a ankò demen si Dye ve, yo fè menm tenten an. M toujou di yon pastè, rèv, djòb ou pa menm jan avèk djòb pa m antanke atis. Djòb pa m pa pou m kenbe moun nan anndan legliz, se djòb pa w. Mwen menm djòb pa m, m pral chache l, m pral mennen l ba ou, ki se travay, you know, nou antanke chè, atis. Se pou nou fè mizik kote ke nou atire moun nan. M ap atire moun ki gen ti bout jip kout la, m ap atire nèg ki gen dread la, m ap atire nèg ki nan geto a. Ou konprann? Se sa ki rèv mwen. Men kounye a lè l vin anndan legliz, pastè se djòb ou pou ansenye l, pou kenbe l, ou konprann? M pa di w pou kouri dèyè l pou gentan di l koupe dread la, koupe, retire bout jip la, you know, that's not what I'm saying. That's your job, m pa get into it, you know. But at the same time, djòb ou pa djòb mwen. So, nou chak gon on djòb nan levanjil la. So, nou sipoze kontinye travay. But, si gen yon sèl bagay m reve nan milye evanjelik la, ki se, nou sipoze gon tèt ansanm. Nou sipoze gon tèt ansanm. I'm not gonna try to beef somebody, but, you know, si w di yon bagay, m pale de li, sa pa vle di m se yon ènmi w. Se youn nan bagay ki bay anpil pwoblèm. You know? But, everybody stay tuned paske m gen anpil mizik ki pral soti, m gen mizik ki ta sipoze soti ansanm avèk Femme à la guitare, m gen mizik ki ta sipoze soti ansanm avèk Fekiè, men anpil moun, anpil moun, m pa bezwen site non yo, but yeah, anpil mizik ki ta sipoze soti, you know, Maestro Pape ap kraze m paske m gen mizik ansanm avè l, ansanm avèk Jachel ki ta sipoze soti, mizik ansanm avèk Pat, Second Life, ki ta sipoze soti, wè, jiska prezan yo poko soti, you know. But sa m ap fè kounye a la, se de tanzantan m ap antre nan lyrics mwen yo ansanm avè w, m ap pale nou de sa Mister YB ap fè e rèv mwen isi a la nan Mister YB Records. By the way, si w ta renmen gen yon bèl ti mayo tankou jan m gen sou mwen an la, se sèlman ale nan Amazon, epi tou ekri Mister YB merch. W ap jwenn tout bagay sa yo. Oubyen ale nan website nou an ki se misterbrecords.com. W ap jwenn tout bagay yo under merchandise. So, we here for you. Nou vle travay ansanm avèk tout moun. E m ta swete ke m ta jwenn anpil moun ki la tou ki vle travay ansanm avèk tout moun. Lè m di w m vle travay ansanm avè w, ban m di, ban m mete sa klè. Nou menm, studio owner, gen yon bagay nou viktim de li anpil e anpil atis pa konprann li. Si m di w m vle travay ansanm avè w, brother, that doesn't mean I have to put everything out. M ba w beat, m fè miksaj beat, m anrejistre vokal pou ou, m mikse vokal la, but at least pay the mastering. Ou konprann sa m di w la? Mwen se youn nan bagay ki kenbe mizik mwen yo anpil. Anpil mizik m gen ansanm avèk atis ki fè yo poko janm ka soti, se pa rapò avèk miksaj la. M ap goumen pou m ka mikse mizik yo. I don't know, man, you know. But it is what it is. It all gonna happen. You know, anpil fwa m gen mizik, nèg yo, gen moun k ap di li bon. You know, but I'm just like, no, li poko rive sou mwen deja, ou konprann? Paske m vle make sure ke m ba w yon bon pwodui. M vle make sure ke, you know, we team up together. So, let's work. Let's work, se sa sèlman nou vle fè. Nou youn sipoze pale ansanm avèk lòt. So, m ap fè ti pale anpil sa yo de tanzantan pou nou ka fè yon ti antretyen antre nou menm. Pou nou youn ka konn lòt pi byen. Mwen m ta renmen envite w tou pou pale ansanm avè m. Si w ta vle pale ansanm avè m. Nenpòt moun ou ye a. Ou gon pawòl ou ta vle di m, ou gon pawòl ou ta vle mete deyò a la. M ap dokimante tout bagay paske m pa renmen fè bagay m ap pale anpil, ou konprann sa m di w la. Gen anpil temwayaj m panse m ta ka di, ou konprann, gen bagay k ap pase nan milye evanjelik la. Se sa pou m ta pale de li paske mwen m se yon atis evanjelik. But an menm tan m se yon atis evanjelik, m toujou di m se yon atis positive vibe. Paske gen anpil bèl mizik m ap tande ke yo deklase kòm mizik evanjelik. Paske mwen m toujou di mizik Bondye a, mizik ki bon, mizik ki bon pou tout moun nan, se pa, I don't know, man. Nou kategorize bagay yo diferan. So, gen anpil bon bagay, you know, fò atis entèl preche lanmou tou. Ou konprann, lanmou fè pati de Bondye. Fò l di moun nan kòman, you know, e twòp blòf. You know, nou pa vle pale de tèt nou, nou pa vle di, tankou mwen, m ap fè beat, like, si m ta kòmanse pale de, you know, I love my wife, you know, I thank God for my kids, you know, m di Bondye, you know what, please make sure ke timoun mwen yo vin a millionaire so they could have money, pou yo kapab gen lajan pou yo bay yon lòt moun. Woo! You know, imedyatman m twouve ke anpil moun ap gentan di, yeah, misye pran lari, ki kalite lyrics sa yo. No, but this is positive vibe, bro. And se sa m toujou di, nou kite jenès nou ap peri paske nou montre yo yon sèl bagay pandan se tan. Nah, that's not what it is, bro. You know, fò w eseye montre timoun nan tou ki kote pou l pase, pou l rive. Please be patient with me, you know. It all about time, bro. You know, m ap fè sa pli souvan de tanzantan pou nou pale, man, you know. And I love you all, man. Tout brother nan milye evanjelik la. Yeah, man, we gotta work. We gotta team up. I dream of somebody sending me some beat. M bezwen kèk moun ki pou voye beat pou mwen, epi tou pou m met vokal mwen, but m toujou di tout moun sa. M pa renmen lè nèg korije, ay, ok. Si w voye yon beat ban mwen, m pa pral korije beat la fasil, because that's you. You know, m ka di w èske w vle m manyen l? Yeah, but si w pa vle m manyen l, that's it. But at the same time, m toujou believe lè ou voye yon mizik bay yon atis, si m voye yon beat ba ou, e vokal ou m bezwen, se vokal ou m bezwen, m pa t mande w pou di m sa pou m fè nan beat. Just like si w voye yon beat ban mwen, si m pa renmen l, m pa renmen l. Atis evanjelik gen yon bagay ki kraze yo anpil. They can't be honest with themselves. They can't be honest. Bro, si m voye yon beat ba ou, bro. Si se 200 dola ou bezwen pou beat la, ou sipoze voye di m, yo, bro, se 200 dola li ye. I hate lè nou di, yeah, bro, ou pa bezwen okipe w, m ap fè l. Ou pa janm di anyen, beat la dead, everything. M pa di w pou prese, m pa di w pou fè anyen. But at the same time, bro, we need to be honest with ourselves. M konnen pa gen kòb, m konnen fò w peye studio a. So, ban m di w yon bagay. Lè w voye yon beat ban mwen, si m di w konsa se 200 dola li ye, ou pa gen dwa fache. Se konsa m viv. Ou konprann? Se konsa lòt la viv. But we need to be honest with ourselves. Ou konprann? Nou bay tèt nou manti anpil, mesye. So, nou oblije korije bagay la. Paske, si se kòb la ou bezwen, di kòb la menm. Di kòb la. Kite mele yon moun di w se yon ava. Kite mele moun di w, yo pa konn kilè ou achte soulye w non, bro. Yo pa konn kilè lè soulye w chire, non. As a matter of fact, lè soulye a chire, bro, they gonna be the first one to start talking about you. So, ou pa ka worry about, damn, you know. Listen, bro, ask for your money. But, yon sèl bagay m ap di w, si nou vle travay, an nou travay. Pa di m yes and then m pa janm tande w, bro. You know, Pandansetan, m ap gade ou gen mizik pa w k ap soti. Hey man, listen man, I'd like to hear from a lot of y'all, man. M ta renmen tande de anpil de nou. M ta renmen fè yon ti entèvyou ansanm avèk nou tout moun. Nenpòt moun ki gen yon ti entèvyou pou mwen, m ka rele w nan telefòn, bro, pou nou chita nou pale, w ap poze m kesyon, mwen m ap reponn, man. You know? M pa gen pwoblèm. E sesi, m vle fè l ansanm avèk tout moun. Ou pa bezwen gen yon stasyon radyo, ou pa bezwen gen anyen li ye a, man, you know. Depi w vle pale, ann pale, paske gen anpil bagay ki pou korije. You know, we gotta work it out, you know. So, I love everybody, man, you know, but we gotta do better, bro. We gotta do better. So, this is your boy, Mr. YB, and we're here again, you know. Please subscribe to my YouTube channel, and we're gonna see you again. We're gonna come back and talk about something else, you know. Yon bagay vrè, w ap veye tout sa yon lòt ap fè pandan ke ou pa ko menm konn kisa w pral fè. Lavi di bòt se paske w fokis twòp sou sa k pa regade w li te ka pi izi si w fikse je w sou sa k gen pou wè avè w. Lavi ou bèl, men fòk ou awoze li plis pou l fleri plis, pou l donnen plis, pou w ka jwenn pou ou bay pi plis. Ou pa ka wè sa ou twò fokis sou pye fri yon 6. Real talk, ou pa pòv si w pòv, se panse w ki pòv, Bondye pa t fè w pòv, yeah. Dèfwa se ou ki modi tèt ou ki fè w pa janm rive grandi, yeah. Ey, travay san w pa gen yon rèv, se lave men siye atè, men gen yon rèv san w pa vle travay, se pase mòp nan kay tè. Ey, yeah, nan kay tè.